Ti dam sa w ap gade devan m nan la a, m fyè de li. M fyè, m fyè, m fyè de li. Ti dam sa rele Léa Jacques. Nou konn sa l fè? Li se yon Kanadyèn. Li fèt o Kanada, men paran l se Ayisyen. Nou konnen Kanadyen yo di fò l jwe pou Kanada. Li chwazi jwe pou ekip manman l ak papa l la ki se Ayiti. Li di l santi l fyè pou l ale reprezante Ayiti. Sa montre m bravo Léa Jacques. Ayiti ap leve tande. Ayiti gen yon chans pou l leve. Men se ansanm ak etranje Ayisyen k ap viv deyò yo l ap chanje. Ayiti ap leve tande. Sa montre m Ayiti gen moun ki renmen l toujou menm jan ansanm avè m ki renmen Ayiti. Si m te ka bay vi m pou Ayiti, m t ap ba l vi m pou Ayiti. E m konnen Ayiti gen pou chanje o non de Jezi. M fyè de ou, m fyè, m fyè, m fyè de ou.